nan men nou yon gwo slam. Potential. Kolon, koloni, kolonize, kolonizasyon, gen tout. Kolonizasyon lengwistik, mizikal, enstrimantal, kolonizasyon vètmantize, an brèf, kolonizasyon mantal. Woy fout! Kolonizasyon san frèt, kolonizasyon nan tèt, kolonizasyon politik, ekonomik, neyokolonizasyon, kolonizasyon san makout, san makout. Evanjelizasyon, kolonizasyon, kolonizasyon preche, kolonizasyon modèn. Ay fout! Yon lòm lib pami yon dal kolonize, se yon kolonize pou kolonize yo. Li se yon rebèl. Menm jan pou lòm, zwazo yo pa ka mete nan kaj yo, se zwazo rebèl. Depi w kolonize, kolon renmen w. E yon kolonize, menm si l kite koloni an, vwayaje ak tout kolonizasyon l. Li pi di toujou, lè kolon yo itilize kolonize yo pou piye koloni an. Pa gen anyen ki pi nòmal pou kolonize yo. Yon kolonize k ap dirije yon pèp kolonize. Kolon yo pa kolonb, yo fè kolonn, yo fann kolonn pa bann pou kale flann. Meyè mwayen pou m dekolonize m, se wè m kolonize, chase kolon, men kenbe koloni an, sa se pou mwen l te ye. Chanje koloni an an peyi, eta souveren, ekri konstitisyon peyi a, lwa yo, ekri yo ak plim nou, pa kite tras kolon lakay nou, debatize enstitisyon, ri, riyèl ki pote non ansyen kolon yo. New Town Studio.